Yeah. Action. Nou live? Wi. Ok. Bonjou, bonswa tout fanatik. Fanatik yo poko moute, bay yon ti tan pou yo moute. Pale avè yo. Ou gen zewo moun k ap gade w la bèz. Fanatik yo. Beto gon bagay pou l di nou la, moute, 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 moute. Ok, nou gen yon moun kounye a, talè. Nou gen 3 moun. Fanatik yo moute. 5 moun. Fanatik yo, 8 moun. Beto sispann, sispann, sispann touche pye m. 11 moun. Fanatik yo moute. 12 moun. Se 17 moun n ap kontwole. Fanatik yo 19 moun. Beto gon bagay pou l di nou moute, ok. Share, pataje live la tout moun, tout zanmi nou. Pase Beto pa t pale avè nou la 25 moun. Nou bezwen ap sa 50 moun kòmanse. Non, 200 moun kòmanse. Li pa enposib. 29. Mezanmi, moute, pataje live la, mezanmi. Mezanmi, Beto nan kay la, Beto pa pale avè nou la, pataje live la. Pataje live la, pataje live la. Chak moun ki moute, pataje live la. Se vrèman enpòtan. M p ap kenbe nou, mezanmi, m p ap kenbe nou. 32 moun. Chak moun ki moute, pataje live la. Depi w moute, pataje l. Epi moun pataje la, pataje l a yon lòt moun. Epi ou konprann? Moute, mezanmi, moute, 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 moute. Nou gen 33 moun. Ebyen, ban m fè mesaj la, mesaj la pase tout moun. Sa pa ase moun non, bès. Nou pa vle kenbe moun yo, bès. Ok, ou mèt kòmanse pale. Ebyen, bonswa oubyen bonjou, kenpòt lè w ap gad live sa. Non pa m se Beto, se yonn nan aktè Haitian Black yo, kòm plizyè nan nou konn sa deja. Epi aktyèlman nou gen yon show ki se Pwoblèm Mwen ki k ap fè aktyalite nan YouTube kounye a la, e se sa nou ap travay sou li, e se sa nou lage. So, si nou lage kenpòt videyo nan moman la, e show sa l ye. Kounye a, nou rive nan fen show a. Depi lè nou t ap ekri l, depi lè nou te kòmanse ekri l, nou te di nou t ap rive sou 15. Nou gentan sou 12, nou gentan sou 11, 12èm nan, 13èm epi 14èm ki epi 15èm ki rete pou nou ka fin avè l. Kounye a la, nou te di nou t ap pran break nan 11 lan, kòmsadwa n ap fè l, n ap pran break. Kounye a la, kòm nou rete 4 ki rete, kòm nou gen 4 nan episode la ki rete, nou te di nou t ap pran break, nou t ap pran break sou 11. Nou vrèman dezole, se kounye a n ap fè w konn sa, but e konsa team nan te di nou t ap fè l. Nou t ap pran break epi pou nou ka fin travay lòt 4 yo, epi pou nou lage l len aprè lòt pou nou pa nan pran break, nou pa nan pa reta, so sa nou te di nou t ap fè. Kounye a la, li rive yon lè pou nou ka fè fan yo konnen e desizyon sa nou pran. But nou te gentan pran l deja, men fan yo potko okouran. Kounye a n ap fè nou okouran ke Pwoblèm Mwen, nou rete 4 ladan l. Tout moun k ap gad Pwoblèm Mwen ou ki pral gad Pwoblèm Mwen, se yon vrèman bèl show li ye, li pale, li bay reyalite de lavi, sa k ka rive, tout bagay sa yo, yon bèl show li ye. Si w poko gade l, al gade l. Si w gen yon zanmi w ki poko gade l, refere zanmi w lan pou l ka gade l. Men nou byen fè w konnen ke team nan ap pran yon break pou nou ka fin travay 4 ki rete yo. M konnen gen anpil moun ki pral fache, gen anpil moun ki pral di, oh, pa sa l ye, but fò nou konnen mezanmi, travay la pa fasil, men li ka fasil paske si w ap fè, si w ap fè yon bagay ou renmen, ou ka kreye jan pou fè l fasil. But fò w konnen ou gen lòt moun nan antouraj ou, ou gen lòt moun k ap ede w, ou gen lòt moun k ap fè tèl bagay, tèl bagay. Epi chak schedule moun pa menm jan. But non, e pa, men gen pa schedule, men gen te schedule, but nou te gentan gen ide nou pou nou te pran break nan 11, e pou nou fin travay 4 yo, e pou nou lage l. So, e sa n ap fè. Paske nou menm, lè nou di w bagay, nou chwa pou nou ka follow sa nou di a, paske nou konnen 4 sa ki rete a, se 4 bonm yo ye. Se 4 bonm yo ye. Paske se yo menm ki nanm show a pou nou menm. Pou ou menm, ou wè, ou te twouve 1 an te nanm show a, ou twouve 2 a te nanm show, 3, so on. But pou nou menm, e 4 sa ki rete a yo menm ki nanm show a. So, pou sa, n ap pran tan nou pou nou ka travay li, pou nou ka bay fan yo yon bèl bagay. Si nou ale a lage kenpòt bagay, nan kouri, nan rushing, tout bagay sa yo, pa egzanp, nou t ap pran break la nan 11 lan, e n ap fè l konsa. So, nou byen pran tan nou pou nou travay chak grenn sa yo, chak grenn sa yo. Epi chak grenn sa yo, kòm te gen moun ki t ap complain 2 minit deja, chak grenn sa yo nou ka garanti yo ka 50 minit o plis. Lè m di o plis, li ka 1 èdtan a 10 minit, tout bagay sa yo. So, li ka kòmanse 50 minit o plis. Ou gen kesyon? Gon fanatik ki di konsa, konbyen tan break la ap pran? Break la p ap pran anpil tan. Paske nou te di nou p ap pran anpil tan ak break la. But tanzantan n ap bay fan yo update nan sans sa. So break la p ap pran anpil tan. Paske jan m di nou ankò, nou pa vle al rush 4 sa k rete yo. So nou bezwen pran tan nou, pran san nou, pran tout sans nou nèt, pran ide tout moun ki nan antouraj nou, pou nou ka fè l kòmsadwa, pou nou ka fè l pase jan nou bezwen pou l te pase a. Paske nou pa vle just al kouri, al kouri, al lage bagay, epi lè aprè de twa jou nou di kèt, nou te ka fè better than that. Paske nou, we know ourselves, we know what we could do. So pou sa nou, n ap pran tan nou, n ap pran san nou, pou nou ka fin ak 4 yo. Paske jan m di nou ankò 4 la, 4 sa k rete a, se bonm show a, li menm ki manman show a, li menm ki papa show a, li menm ki pitit show a, li menm ki nannan show a, li menm ki nanm show a. Jan m vle fè nou konnen. So, nou pa vle jis al kouri, just lage l. Jan m di nou ankò, 4 sa yo, jan m di nou, kòm nou t ap di minit, minit twò kout, gen anpil bagay ki te ka pase nan 40 minit, nou pa bezwen pè. Tout bagay sa yo ap jere, tout pwoblèm nèt ki te genyen ap jere. So, 4 sa yo ka dire 50, 50 lan garanti. Plis sa e nou ka fè efò nou fè l plis. 50 minit, chak episode ap dire 50 minit, nou garanti w sa. Chak episode ap gen 50 minit ou plis. So, 50 lan garanti, plis la, li posib. So, e sa m te byen di nou, sa ki te main reason ki fè nou fè live la kounye a la. Ankò, nou eskize nou pou se kounye a la fè nou konnen, pa demen se samdi. Jodi a vandredi, avèk pwodiksè nou? Jodi a vandredi. So, demen se samdi, so, nou vrèman, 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 vrèman ankò dezole paske kounye a la fè nou konn bagay sa. Men, it had to be done, so n ap fè l. Gon fanatik ki di konsa, nou serye? Pou jan m ap tann li an? Sorry, e sa m di, nou gen anpil moun ki pa, but e desizyon nou te gentan pran. Depi lè nou t ap ekri show a, nou di nou n ap kanpe sou 11 pou nou pran yon break pou nou fè finale a. So, finale a se rete 4 mwa. So, nou rete, jan m di ankò, 12, 13, 14, 15. So, nou rete 4 mwa. So, 4 mwa sa yo se bonm li ye, mezanmi. Nou pa rete pè. Ke menm ke ou poko gad show a nan kòmansman, 4 sa ki rete a depi ou gade l, w ap anvi go back, watch the show and watch it again. You wanna binge watch the show because that's how great the four is going to be. Those four that we have left, it's amazing. So, pou moun ki poko gad show a, pou moun ki pa gad show a, k ap vin gad show a, paske apre de 4 sa ki pral soti a la, tout moun pral refè yo ap di, hey, I gad show sa, yon bèl show. Paske nou gentan jwenn konpliman deja ki di show a se yon bèl show, bagay sa yo. E ya, e sa nou bezwen. Nou bezwen lè fan yo kontan, fan yo interact avè nou, nou renmen sa. Paske nou fè l pou fan yo, nou pa fè l pou, nou fè l pou tèt pa nou, but nou fè l pou fan yo plis, paske yo menm ki ba nou sipò, se san ou menm, nou p ap la, san nou menm tou, ou p ap ka jwenn ti bagay pou ka relax, bagay sa yo. So, please, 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 again, again, we are sorry for the time being. While at the same moment, we have to do what we have to do. We have to do what's best for the team because we have other people around us. We have people that wants to be part of us, so we have to make it work for everybody. So not everybody has the same schedule, guys. Like I said, it's not about a schedule thing. We had made the decision to stop it at 11 and move on from there and take a break and then finish the rest. But like we said, everybody has work, everybody has this and that. Again, that's not an excuse that I'm trying to use, but it had to be. So, n ap travay nan fò nou, n ap travay ak tout fòs nou, n ap travay avèk tout komite a, epi tout manm Haitian Be Like, pou nou ka fè sa k posib, pou nou ka bay fan yo 4 bonm ki rete yo. So, again, nou sorry, m konnen gen moun ki t ap tann pou demen si Dye vle, but, jan m di ankò, deside nou te fè nou konnen ahead of time, again. Yon fanatik ki poze ankò, konbyen tan break la ap pran? Break la p ap pran anpil tan, jan m di nou ankò. Break la p ap pran anpil tan. Men, tanzantan n ap ba yon ti update. So, break la, e pa bagay ki pa pran mwa, no, li pa mwa, 2 mwa, non, li p ap pran anpil tan. Li p ap pran anpil tan. So, most of bagay yo gentan prèske fini. So, e pa paske nou di nou t ap pran break la, paske n ap fè l konsa. Most bagay yo prèske fini. But nou te di nou n ap pran yon break pou nou lage back to back. So, nou pa nan bagay, ou konnen, lè w ap fè bagay avèk computer, bagay sa yo, toujou gen technical issues. So, nou try to prevent these things from happening. So, we try to be ahead of time. So we have everything, we have all the cards on the table, then so we can play our cards right. So, petèt sa, n ap pran tan nou, n ap make sure tout bagay la, si pou bagay, tout bagay, prèske tout nèt prèske fini. But, kòm nou te n ap pran break la, nou pa vle bay tèt nou manti, so n ap pran break la pou nou pa, because there's always room for improvement. Nou toujou ka di, hey, nou fè sa konsa, nou bezwen pi konsa pou nou fè l. Paske nou toujou gen tan pou nou ka fè l, so wè la n ap pran tan, e n ap get, we're watching it over again. So, like, most of the team been watching the 12 to see what's the problem, what could we fix, how could we make it better. Based on your comment, based on your beautiful comment, we've improved a lot of things. So, aprè sa, n ap pran break la la pou nou ka, kote nou ka improve sa, nou ka fè sa, nou ka fè tout bagay nèt, pou nou ka fè l. So, nou, most team nan ap travay, e pou sa, mwen ka fè live la, pi fò nèg yo ap travay, n ap travay sou sa, e aktyèlman, gen moun k ap choute tout bagay sa yo, so mwen, m gen ti tan pou m ka fè live la. So, mèsi ankò, mèsi ankò, mèsi ankò, bye bye. Mezanmi, e te Beto ki te sou plato avè nou. Nou tande tout sa k di yo nèt, so mezanmi pran pasyans, nou renmen nou anpil. E Alix ki dèyè kamera, pwodisè pa nou, but nou pa ka wè m non, men Beto sa nou wè. Respè.